Oh, li fè Alzheimer, wi. Tout jou nou tande sa, pa vre? Tout jou nou tande li fè Alzheimer, li fè Alzheimer. Ebyen, jodi a, ou pral konn kisa Alzheimer a ye. Pran chèz ou, nou pral demare. Alzheimer a se yon maladi newodejeneratif kwonik. Sa vle di li detwi selil nan sèvo a ti kras pa ti kras. Se fòm demans ki pi kouran nan mond lan. Li reprezante 60 a 80 pousan nan ka demans yo. Kounye a, kisa demans lan ye? Demans lan se yon bès nan kapasite mantal ki grav ase pou enpeche yon moun fè aktivite ke l te konn fè chak jou, tankou manje, kominike, abiye, e latriye. Sa rive lè selil ki nan sèvo a andomaje, sa vin koz ke yo pa ka kominike antre yo ankò. Se sa ki demans lan. Li pa yon pati nòmal nan vyeyisman, menm si li rive touche moun ki pi gran yo. Kounye a, kisa ki koz Alzheimer? Syantifik yo poko rive jwenn yon koz presi ki koz maladi an. Men yo konnen maladi a makònen ak 2 pwoteyin ki anvayi sèvo a. Plak amiloyid, pwoteyin ki rasanble ant selil nève yo epi ki bloke kominikasyon antre yo. Epi pwoteyin tau, TAU, ki se fib ki mele andedan selil yo epi ki tiye yo. E lòt faktè ki ka koz sa, se granmoun oubyen, lè m di granmoun, laj oubyen jenetik. Istwa jenetik kòmsi ki soti nan paran. Sa vle di si granpè w te fè Alzheimer, sa ka rive ou menm ou vin fè Alzheimer. Si granmè w te fè Alzheimer, sa ka rive tou ou menm ou vin fè Alzheimer. Ki sentom oubyen kòman w ka rekonèt ke w fè Alzheimer? Lis sentom sa yo m pral site a, si w ta remake ke ou konsène, ebyen al wè doktè pou w gentan konnen, paske pi bonè se granm maten. Ok, ki sentom yon moun ki gen Alzheimer? Kòman w ka rekonèt sa? M pral ba w de siy, m pral ba w de sentom yo, men pa bliye ou ka gen sentom yo, ou pa gen kenn rapò avèk Alzheimer. Paske sentom yo pa oblije di ke w gen Alzheimer. Men, sa ka rive ke w gen menm sentom, men w p ap gen tout sentom yo alafwa. Ou ka gen yon sentom nan pami sa m di yo, men sa pa vle di ke w gen Alzheimer pou sa, ou pa bezwen fè kè kase. Men si tout sentom mwen site yo ke ou gen tout, ou ka al wè doktè pou wè èske ou gen Alzheimer. Lè sa, pi bonè se granm maten. Premye sentom nan se pèt memwa. Sa vle di, menm si w fèk sot pran yon enfòmasyon kounye a la, ou gentan bliye l. Ou bliye vit tout sa ke ou aprann, ou bliye tout. Sa se siy prensipal ke yon moun ki gen Alzheimer genyen. Toujou bliye, depi w ap toujou pèdi memwa, sa vle di w toujou ap bliye, sa se yon premye siy. Dezyèm nan se konfizyon nan tan avèk espas. Kòmsi ou toujou ap bliye ki jou l ye. Ou ka bliye ki jou l ye, oubyen ou toujou ap pèdi nan yon wout ke yo fè chak jou avè w. Nan yon wout ke w konnen w ap pèdi ladan l, sa se yon dezyèm siy. Twazyèm nan se difikilte pou fè travay abityèl, travay w abitye fè. Kòmsi ou pa ka fè yon manje ke w te konn fè byen. Yon manje ou te konn pede fè, kounye a ou vin pèdi, ou vin bliye kòman w te konn fè manje a. Ou vin pa ka jere bidjè, tou sa. Chanjman nan pèsonalite w, kòmsi ou vin ap fè kòlè fasil, ou sispèk depresyon, difikilte avèk langaj ou, kòmsi lè w pa ka jwenn mo pou pale, ou repete yon bagay plizyè fwa, kòmsi ou repete yon fraz plizyè fwa. Tout sa yo se siy, se sentom ke pou al wè doktè. Depi w wè w gen tout sentom sa yo m sot site la, e al wè doktè w. E si w gen youn ladan yo, li gen dwa pa grav paske gen dwa se pa menm bagay la. Men depi w gen tout sa m di yo, ou oblije al wè doktè. Èske gen prevansyon pou moun ki fè Alzheimer? Menm si yo pa ka garanti ke yon moun p ap janm fè l, men gen fason pou redui risk la oubyen ralanti l. Bon, pran swen kè a, paske depi kè a an sante, sa k bon pou kè a, li oblije bon pou sèvo a tou. Se kontwole tansyon w avèk dyabèt ou. Egzèsis fizik, mache oubyen fè espò regilyèman. Sa pèmèt san sikile nan sèvo a, paske w konnen se yon maladi nan sèvo l ye, se selil yo li detwi ti kras pa ti kras. So, tout sa w ka fè ki ka ede sèvo a, ede san sikile pou sèvo a ka, pou ka swanye sèvo a, li nan avantaj ou. Manje byen, manje legim, fwi avèk grès ki an sante, tankou lwil doliv ak pwason, e pran omega 3, pran ti lwil fad mori w, pran pwason, y ap ede w anpil pou sèvo a. Paske toutotan w pran swen sèvo a, se toutotan tou ou anpeche yon seri de maladi rantre nan sèvo a. Pa bliye fò w fè anpil egzèsis mantal. Egzèsis mantal sa vle di fò w li anpil liv, li liv, jwe jwèt ki gen rapò avèk panse. Kòmsi ou ka jwe domino, ou ka jwe pòzo, ou ka jwe bezik, ou ka jwe echèk, ou jwe tout sa ki ka, se kòmsi yon terapi li ye pou sèvo a. Li ap bon, tout sa w ka jwe, jwèt sa yo ap bon anpil, li liv yo ap bon anpil, ou gade de seri ke ou ka imajine, ou ka panse sou yo, y ap bon anpil. Finalman, pou lavi sosyal, se rete kote ki gen moun, toujou an kontak avèk moun, pa janm izole w. Anpil fwa, lè moun nan izole l pou kont li, li rete yon kote l ap panse sèlman pou kont li, e pi gwo kote nan kò l ki peye po kase a, se sèvo a. Rete toujou konekte ak moun, bay blag, ri, e fè tout sa w gen pou fè paske depi w izole, se kòmsi ou pou bokou nan kraze sèvo a. Èske gen tretman? Pou kounya, pa gen gerizon pou Alzheimer. Sepandan, gen medikaman ki ka ede jere sentom yo epi amelyore kalite lavi moun nan pou yon sèten tan. Bon, pou m ale, kèk konsèy pou si w gen yon moun ki gen Alzheimer lakay ou, se ede moun nan rete andedan pou pli lontan epi fè l santi l an sekirite. Yon moun ki fè Alzheimer, sèvo l bezwen yon repè. Repè a, sa vle di ke fò tout bagay yo fèt a menm lè chak jou. Sa ede moun nan evite estrès ak konfizyon. Manje, benyen, dòmi sipoze fèt nan menm lè a. Evite chanje mèb nan kay la, evite deplase yon seri de bagay, toujou kite tout bagay nan menm plas yo. Sinon, sa ka agrave sèvo l plis, paske moun sa yo pa renmen konfizyon. Epi, senplifye kominikasyon. Plis maladi a ap avanse, se plis y ap gen difikilte pou yo konprann fraz ki long yo. Pale senp, pa fè fraz long avèk yo. Pale dousman ak moun nan epi poze l yon sèl kesyon alafwa. Pa egzanp, ou gen dwa di, Èske w vle manje? Ou vle benyen? Èske w vle al dòmi? Pa fè fraz yo long. Sa ap messed up sèvo l plis. Pa janm diskite avèk yo si yo di yon bagay ki pa vrè. Pito w devye konvèsasyon an, ou distrè yo sou yon lòt bagay. Antouka, m ta byen renmen pale anpil men fò m mete fen ak videyo a. Petèt m ap fè yon dezyèm vèsyon. Jan m toujou di nou an, m fè videyo a pou nou. Fè yon lòt moun wè l, paske gen yon lòt moun ki bezwen wè tande l menm jan avè w. N ap tounen pou yon lòt videyo. M swete w te jwenn yon bagay kanmenm. Babay.